Wi. M retounen ankò pou m kontinye videyo a. Talè. Poutèt jwèt sa, pase pye sa, gen yon ekip pale ki fèt nan lanmò manman m. Men Ayisyen nou sanwont, men Ayisyen nou kreten, sa n al fè lekòl? Kòm moun k ap ba nou edikasyon, k al lekòl, edikasyon ke n ap pale a tou, se menm avè nou yo ye. Se menm avè nou yo ye. Sa n al fè lekòl, bann sangwen, bann kreten, sa n al fè lekòl? Nou pa konnen kilti yon peyi se li menm ki devlope l? Nou pa konnen si yon peyi pa gen kilti l pa ka gen, li pa ka gen etranje ki pral vizite l, kisa w pral ofri yo? M ap pale w de edikasyon, n ap kòmanse la. Si yon peyi pa gen kilti, li pa ka gen edikasyon, sa w pral edike timoun k ap vini yo? Hein? Sa w pral edike yo? Sa w pral ba yo? Se sa wi pou ba yo. Se kilti yo la wi pou ba yo pou yo ka edike pitit pa yo. E sa k devyen pwofesè oubyen sa l ye ya, mètrès la, sa l ye ya. Se edikasyon sa pou ba li. Se kilti ki pou devlope peyi w. Bann sangwen, bann sanwont, bann trèt, bann ipokrit. Bann ipokrit. An, kounyela, lè nou te konn gen antèman lontan, kote nou te konn jwenn DJ ladan, nou te konn gen DJ al jwe pou nou? Se pa t moun sa yo ki te konn toujou akonpanye nou si antèman se apre w fin antere moun nan, si l mouri nan bonè nan maten, nou antere li nan aprè midi, oubyen selon lè l mouri, si l mouri diran jounen an, nou antere l nan demen, se pa konsa l te konn ye, epi depi jou moun nan mouri, w ap fè kafe, w ap bay te avèk pen, ki te bann ipokrit, edikasyon nan sa tou, te fèy mango, te jenjanm, te kanèl la nou te konn bay la, te fèy mango a nou te konn bay la, sitwonèl la nou te konn bay la, an menm tan li te medisinal tou. An menm tan l te medisinal tou, bann sangwen, bann sanwont. Nou sangwen anpil. Li te konsa tou. Epi tou kounya, nou fè moun konprann ke depi w pa fè sa pa antre nan lojik nou, ou pa eklere. Wi, nou antre la nou pou nou te ka wè bout nou. Bon, nou fin ofri yon bagay nou pa ka bay li. Se pou nou di moun yo tou lè n ap ekri sa, ki kondisyon k pa t reyini. Se te yon antèman premye klas wi nou te peye. Yon antèman premye klas nou te peye. Men ki sa k fè nou pa t reponn avèk sa nou te pwomèt yo? Nou pran yon ekip timoun tou chifonnen a rad rabi, rad rabi, chosèt rabi tou chifonnen pou al mache devan ki moun? Lè n ap fè bagay yo, m pa ta di nou pa ta gen dwa fè bagay non, men fè yo pwòp. Fè yo pwòp, konsa nou t ap devlope peyi a, men e pa jan n ap piye l la. E pa jan n ap piye l la. E pa jan n ap piye l la. Sa pa ta gen okenn pwoblèm nou piye l, nou ofri yon bagay, non. Men mezanmi, mezanmi nou gen kouraj pou nou kontinye pale epi n ap mache lonmen non moun toujou. Nou sangwen twòp, nou sanwont twòp. Sangwen. Sangwen. An konsa nou ye la. Lè fini tou, ban m di nou yon bagay. Ban m di nou yon bagay. Nou pa wont pou n ap di moun se yon antèman premye klas sa te la? Nan premye klas, wi. Nan premye klas. Se sèkèy la, wi, nou te reponn pou nou te bay sèlman nan antèman premye klas. Nou te evalye konbyen kòb sèkèy la koute. Nou te bay li. E nou te wè sa nou te bay, nou te wè ki sèkèy, paske se nou k t ap fè sèkèy, e pa yon sèkèy nou ta pral achte. Se pa t yon sèkèy nou ta pral achte, se nou k t ap fè l, nou t ap bay manman nou yon dènye kado e nou te ba li l. E nou te ba li l. Men kòman nou fè sanwont konsa? Hein? Pou nou kontinye pale toujou? A di fòk moun nan te kwaze ponyèt li kite nou krache sou, jan nou te konn ap krache sou paran n pandan nan vivan an. Hein, pandan egzistans paran n, se pou nou, e pou l te asepte ke nou krache sou kadav la jan nou te fè l la toujou? Hein, san okenn jistifikasyon? Pou l te asepte ke nou, hein, Fò l te aksepte ke nou te krache sou kadav manman n. Yon manman, yon moun ki imilye yon fanm, yon moun ki imilye yon fanm, ou pa ka renmen manman w. Sa fòk yon moun konn sa klè. Depi w wè yon moun, yon gason ap imilye madanm ou, ap imilye manman w, ou pa respekte madanm ou, ou pa ka renmen manman w. E si w pa renmen manman w, ou pa ka renmen peyi w, ou pa renmen peyi w, ou pa ka renmen manman w, ou pa ka renmen madanm ou tou, ou pa ka renmen pitit fi w. Sa antre nan edikasyon an tou. E pa de edikasyon nou t ap pale? Humm pou w renmen peyi w fò w renmen manman w, pou w renmen manman w fò w renmen peyi w, e pou w renmen peyi w fòk ou te ka renmen madanm ou tou. E pou w te ka renmen madanm ou fòk ou te ka renmen lanati. Si w pa gen sa yo lakay ou, arete de pale de edikasyon ok, paske edikasyon vle di bokou, ou pa konn sa edikasyon vle di, ou tande mo a ou pa konnen l, ou tande. Pa pale de edikasyon. Ok pa pale de edikasyon. Sa w gen nan tèt ou a w manke toujou. Tande m. Sa w gen nan tèt ou a w manke toujou. Ou manke toujou. Bon w pa wont pou fon aksyon konsa devan tout moun. Tout moun ki te soti tout kote vin nan antèman manman m vin ba l dènye omaj. Se konsa w fè l. Mwen menm kesyon, m bezwen konn kisa k pa t reyini. Ki kondisyon k pa t reyini sou bò kote pa nou, bò kote pitit yo, bò kote fanmi manman m? Ki kondisyon k pa t reyini ki fè nou te aji konsa? Fòk nou di kisa nou te genyen, men pa kontinye pale. Toutotan ke nou kontinye pale de antèman manman m, m wè nou se sanwont e nou p ap chanje. Lè fini tou, ban m di nou yon bagay. Men kòman nou fè ipokrit konsa? Kone yo k te nan vèy manman m nan, ki pou te anime nan jan manman m te bezwen n nan. Kone yo ki te vin jwe nan vèy manman m nan. E se yo k peche a, bann ipokrit, bann sanwont, bann 100 sèvo. Sa n ap regle anndan batiman kote n ale yo menm? Sa n al regle? Hein? Kone yo k te pwoblèm nan? Kone yo k te pwoblèm nan? Gwoup de ipokrit. Kòm son sèk nou ye tou. Bon m regrèt m te grandi m te fèt nan sèk sa bon m retire tèt mwen ladann. Nou wè sa tou m retire tèt mwen ladann. M retire tèt mwen ladann. M retire tèt mwen ladann. Bon nou pa wont? Lè fini tou pou nou kanpe pou n ap di konsa wi. Èske manman m pa t levanjil, li wè kone l wè bagay. Bon bann ipokrit, mikwo yo k ap chante legliz yo k ap bare. Pa yo menm ki jwe nan djaz yo. Tankou pyano a k ap jwe nan legliz yo. E pa menm pyano yo ki jwe nan djaz yo, gita yo k ap jwe. E pa yo, e pa gita tou. Yo manke kòd, yo manke lòt bagay, yo manke nòt, bann 100 sèvo. Anbwase kilti nou pou nou ka avanse, bann kreten. Anbwase kilti nou pou lòt timoun yo ka, sa n ap kite pou yo, e sa m bezwen konnen. Ok, timoun sa yo, ke k ap grandi kounye a, yo pa gen anyen nan tèt yo ditou. Se yon ekip kreten, yon ekip 100 sèvo, yon ekip moun k ap kopye sa k pa pou yo, sa k pa bon. Yon ekip moun, ou nou janm al nan yon peyi etranje pou nou wè y ap pran kilti nou an pou y ap leve l? Men kòman nou fè kreten konsa, kòman nou fè ipokrit konsa? Humm gen nan nou k al nan peyi etranje, nou janm wè yo mete kilti nou an premyè lye? Non, se pa yo a, paske se pa yo a pou n al gade, epi n al kopye pa yo a. Nou pa wont non lè n al lakay yo, y ap imilye nou. Y ap imilye nou, pa janm kopye anyen pou nou pot lakay pa nou. Men kòman nou fè? Sa sèvo nou genyen, si l te gen kaka kalbas li ta ranpli de kèlke choz, men li pa gen anyen ditou. Se kaka kalbas ba bon pou yon bagay wi, men pa nou an pa gen anyen ditou non. Hein? Pa nou an pa gen anyen ditou non. Kòm mwen menm, kòm mwen menm m pa ka, mwen menm yon moun pa ka pèmèt li pou l pran m pou l rantre m nan mòg. Depi m mouri mete m nan tou epi bat kata pou jiskaske yo antere m, jou m mouri a tou antere m la, m pa gen pèsonn ki ka antre m okenn kote pou al chante chante antèman m tou si yo vle chante l tou paske m konn kilès mwen ye. Men nou trèt anpil. Nou trèt anpil wi. Epi moun k ap di konsa ke m te pran bagay yo m te melanje a. Ke m te pran bagay yo m te melanje a gade. Nou tout, nou tout tèt nou kre, tèt nou pa gen anyen ladan l ditou. Se pa kilti nou l te, nou tout nou te konnen. Nou pa t sot Ayiti. Nou pa t sot Ayiti piti non. Nou tout te soti gran, nou konn kilti Ayiti, nou te konnen trè byen, pa vre, si nou pa ipokrit, si nou pa trèt, e si sèvo nou pa lave kounya. Hein? Si sèvo nou pa vid kounya. Nou konnen ke Ayisyen depi yon moun te mouri, se te jwèt sa yo ki te konn akonpanye fanmi mò a pou jiskaske yo te fè finèb, men non kounye a bay la vin tounen yon biznis kounye a. Nou wè lè yon moun malad li ka geri ankò, e mouri pou l mouri paske e mòg sèlman yo fè, yo pa fè lopital. N ap avanse? Humm? N ap avanse? Ou menm ki t ap pale de edikasyon, al edike w avan ke w vin pale de edikasyon, tande. Ou tande m? Moun sa yo, yo menm ki pwoblèm nan. Moun sa yo pa t konn moun rich, yo pa t konn moun pòv non. Yo, se mizisyen palè nasyonal, nenpòt prezidan k moute yo te konn ba l ochan. Yo pa t konn moun ki te konn rich, moun ki te pòv. Yo te toujou akonpanye tout moun ki te gen moun ki mouri, yo te konn akonpanye. Bon mwen m bat bwavo pou ti gwoup sa k rete paske yo se moun. Ti gwoup sa k akonpanye fanmi mò a lè gen moun nan mouri a. Se li menm wi mwen menm. Hein? Se li menm ke mwen m anbrase paske l konn kilès li ye men nou menm nou vle fè yo santi ke yo pa moun. Nou pa wè sa? Kot kilti nou? Kote kilti nou? Kot kilti nou? Kisa n ap fè? Sa n ap remèt? Sa n ap remèt? M bezwen konnen kisa n ap remèt mwen menm. Kisa n ap remèt? Sa n ap kite pou timoun kounya yo? Timoun k ap gen pitit ou, pitit pitit ou, si w pa sanwont, fò w ka reponn mwen kisa w ap kite pou yo. Pitit pitit ou, di m kisa w ap kite pou yo? Kisa w genyen nan dyakout ou pou kite pou yo? Lontan, lè yo te kite yon timoun avèk yon timoun 3 zan, yon timoun 5 an, 6 an, yo kite yon ti bebe nan men nou, yon timoun 1 an, 6 mwa. Si l te gen yon tèt fè mal, li konn kisa pou l te kouri pran, wi, pou l te ba l premye swen. Li konn ki fèy, wi, pou l te pran, pou l te ba l premye swen. Lè l te gen lafyèv, li konn ki dòz, wi, a kantite, wi. Li konn ki kantite dòz, wi, pou l te ba li, pou l te ba l premye swen avan ke paran yo rive oubyen yon vwazinaj te rive, wi, pou te ede l. Men kounye a kote yo l kapab, non, timoun sa li mouri, l ap mouri. Hein? Timoun sa se mouri l ap mouri. Men nou pa wont, kisa n ap kite? Epi n ap grennen timoun pase sa m pa konnen. Kisa n ap kite pou yo? Nou fyè de tèt nou? Nou fyè pou nou pale de edikasyon? Di m non, èske nou fyè pou nou pale de edikasyon? Hum? Edikasyon wi n ap pale. Nou fyè pou nou pale de li? Hein? Sa n ap kite pou timoun nou yo, tandiske nou fè yo konn piga yo pale menm kreyòl menm. Nou pa wont n ap fòse pale fransè? N ap pale, fòse pale fransè? An Frans wi m ta renmen wè nou. Mwen menm lè m vwayaje an Frans mwen m pa bezwen tradiksyon, tradiktè non mwen menm. M pa bezwen pèsòn moun tradui pou mwen non. M pa bezwen tradiktè non mwen menm. Hein? N ap fòse pale fransè, nou pran pwòz nou konn pale fransè. Hein? Nou pran pwòz nou konn pale. Bon jan m konn nasyon fransè a se yon nasyon ki rasis pase sa m pa konnen. Menm fransè lakay li, li pa pran lè l ap pale fransè. Li toujou ap chèche fot pou l ba li. Nou pa wont. Epi nou pral met tèt nou nan sa. Hum? Nou pral met tèt nou nan sa, chèche gwo mo nan diksyonè pou nou mete depi nou fin ba li nou bliye l, li pa pou nou. Nou pa wont, anbwase pa nou an. Anbwase pa nou an. Nou sanwont twòp, nou kreten twòp, tèt nou twò vid. Pa pale de edikasyon non si nou pa konn sa sa vle di paske i gen anpil bagay ki ta sipoze akonpanye l. Men nou pa konnen yo. Ann sispann pale. Sispann pale de edikasyon paske humm wè nou pa genyen l. Nou pa genyen l. Pou gen edikasyon fò gen kilti avan. Hein? Se sa k baz la. Si w pa gen kilti peyi ap tonbe. Si w pa gen kilti, hein? Si w pa gen kilti, peyi ap tonbe. Se li k baz la, e li k premye edikasyon pou bay fè kilti, fò w bay timoun yo kilti an nan lekòl. Bon, nou menm e kraze n ap kraze, w ap pale m de edikasyon. W ap pale m de edikasyon. Hein? Li gen pwòpte ladann tou. Sa k fè nou te pran legliz la, nou te mete l tou sal, nou te vin ekspoze kadav manman m ladann nan. Hein? E pou nou te ka pale de edikasyon, nou pa t konnen. Nou pa t konn si edikasyon te gen tout bagay sa yo ladann, wi. Edikasyon gen ladann, e pa sèl vòlè non, edikasyon gen ladann. Nou menm, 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 edikasyon pa nou an, nou menm, nou gon lòt, nou gon lòt fòmil, wi, ki akonpanye l. Men, vrèman edikasyon e nan kilti l kòmanse, tande. Li kòmanse nan kilti, sispann pale. Sispann lonmen non moun, sispann di moun te met bann rara nan lari. Lè nou menm nou konn ap danse rara nou an kachèt, e moun ki konn mete nou menm nou danse pa nou an. E pou tout moun wè l. Lè nou menm nou konn ap danse rara nou an kachèt. Nou konn tout kalite rara nou danse. Nou menm wi, nou gen edikasyon an, nou fè kilti a mache. Se pa t rara l te ye, se kilti l rele. Se pa t rara, se menm lè l te rara tou. Menm lè l te rara, nou pa fè plis ke sa. Nou pa fè plis ke sa. Nou òganize nou nan lòt jan nou menm. Nou òganize nou nan lòt jan. Nou menm non, nou pa fè anyen an kachèt. Nou pa t met rara deyò. Nou pa t mete rara deyò, bann kreten. Bann kreten, al edike nou avan nou vin pale de rara. Bann kreten. Bann kreten, bann biznisman de fwa. Nou konn sa sa sinifi? Bann biznisman de fwa. Hein? Vous savez c'est quoi? Hein? Bann biznisman. Bann biznisman. Nou konn sa m vle di. Biznisman de fwa.